Bonsoir, bonjour, sa depan ki kote egzakteman w ap gade emisyon an e sa depan nan ki lè ou pral gade emisyon kanaval ke Radio Télé Sud Est Star mete kanpe avèk Ivy Media. Se dezyèm sòti nou, se dezyèm nimewo nou sou kanaval, nou toujou genyen petèt menm sijè yo. Sijè a se kisa l ye? Se tèm ane a, se imaj Jakmèl, se imaj pa m. Epi nou genyen plizyè baz nou pase ladan yo e gade kòman artizan yo kòmanse travay nan pou kanaval 2020 an. N ap di moun yo, se 2 sijè sa yo pandan premyè semèn yo nou genyen, se tèm kanaval la, fè plizyè moun opine otou de tèm nan e gade kòman baz yo oubyen gade kòman gwoup maskarad yo, atelye yo kòmanse travay. Imaj Jakmèl se imaj pa m. Kòm nou menm nou atizan Jakmèl, nou toujou kenbe men, nou pa janm lage. Tout jan sa ye, nou toujou ap travay pou Jakmèl, pou nou wè kote n a rive avèk Jakmèl, men malgre sipòtè yo, gran tèt yo pa yon ti jan kolabore avèk nou pou gade sa n ap fè, pou enterese nou, men nou toujou gen kouraj n ap travay. Pwoblèm peyi a, donk, konjonkti peyi a rann, donk, tout moun t ap atann, donk, kanaval la pral ta sipoze gen vyolans. Men, jan nou wè bagay la kounye a, nou panse nou gen espwa kanmenm. Paske kounye a, nou, de sa ke nou menm atizan, nou kòmanse ap travay pou nou fè anpil moun ki te gen mit sa nan tèt yo santi ke, donk, ap gen yon vi de kanaval la. Pou tout moun Jakmèl, pou tout jèn gason, jèn fi, kanavalye, kanavalyè, ke pran yon priz de konsyans, ki di imaj Jakmèl pou n mennen l ale, pou n al vann li kòm yon kilti, kòm yon pwodui, kòm vil Jakmèl se yon pwodui. Se sa k fè mwen menm, daprè mwen, m atire sou imaj Jakmèl se imaj mwen. Tout kote m pase pou m di m se yon moun Jakmèl, ke Jakmèl an swa prezante de pwodui, de bon bagay lakay yo. Men nan anndan tèm nan tou, lè l di imaj Jakmèl se imaj mwen, se apati de kreyativite ke n pral kreye pou n mete an èv anndan kanaval la. Se yon bèl tèm malgre boulvèsman ki gen nan peyi a e tout sa ki sot pase mwa pase yo, semèn pase yo. Nou kapab di lè komite kanaval la li menm li chwazi lanse imaj Jakmèl se imaj pa m, mwen panse se yon bèl tèm. Ane sa a, nou remake Karese m, ki se yon òganizasyon ki regwoupe tout asosyasyon gwoup maske yo, yo deside fè tout asosyasyon yo travay otou don tematik. Nou pase jodi a nan plizyè baz madigra, nan plizyè atelye, e nou remake nan tout pale nou fè avèk mesye asosyasyon yo, yo di nou ke yo chak genyen yon tematik ke yo ap travay. Ban nou envite w al gade nan plizyè asosyasyon oubyen nan plizyè atelye ke nou te pase. Nou pase jodi a nan King Kong, nou pase nan Avèk, nou pase nan Klaja, nou pase nan G27. Ban nou envite w al gade travay mesye yo ap fè yo e entèvyou petèt nou reyalize avèk yo. Pou ane 2020 an, Avèk, yo ban nou, yo ban m espesyalman asosyasyon Avèk la, ki se chapo sa, ki se chapo kolon yo, ki vle di e pa chapo a senpleman li pral ye, kote ke n ap gen yon abiman ki pou akonpanye a chapo yo, e chapo a li menm l ap gen yon lòt ti mas k ap vin nan figi w, k ap kouvri figi w, ki vle di chapo a ap nan tèt ou, anpi w ap gen yon lòt mas ki nan figi w. Ok, se ou menm se sa w ap prezante? Wi, se sa m ap prezante, menm jan lòt asosyasyon yo, yo chak asosyasyon gen yon bagay, yon tematik yo ban nou pou nou fè, pou nou reprezante nan kanaval la. M ap reprezante kolon yo. E menm jan an, gen moun ki ap reprezante esklav, gen lòt moun ki ap fè bato negriye, gen lòt moun ki ap fè kochon, gen lòt moun ki ap fè yon ta de bagay, kwè, m byen kwè gen yon asosyasyon k ap fè palè a, ki vle di yon pakèt bagay, ki vle di n ap retrase evenman ki te pase lontan yo e pou n rive nan evenman jounen jodi a. Bon, King Kong se yon gwo gwoup madigra. King Kong se yon gwoup ki fòme, mèt di, depi 99. a 2020 la, fè m kwè m gen 21 an depi m ap patisipe nan kanaval Jakmèl. Men m se yon moun ki toujou ap pote bèl fwi nan kanaval, men sèlman se voye yo pa voye je gade m. Yo kite nou konsa, men malgre sa, nou ap toujou fè efò. King Kong gen zèl, gen makak, li gen mèt di tig, epi nou gen de twa dyab. Twa dyab sa e bon mirak. Paske mwen k ap pale avè w la, se Tibo Eliston, m se nèg, m pa maske nan Madigra, men m se fondatè Madigra m ye. Kounye a m kanpe m ap kontwole Madigra. Men lè m te konn ap maske, se tèt chaje. Se sa k fè tout kote yo jwenn mwen, tou non tou rele King Kong. Paske se non Madigra. Daprè mwen menm la, n ap travay la pou nou kapab wè omwen 2 fevriye, n ap soti. Paske nou gen 2 nouvo mas nou prepare la pou pèp Jakmèl, pou, bon, m mèt di pou lemonn antye. Lè yo parèt, lè nou parèt a mas la, y ap wè sa k King Kong nan. Vi sou mè la, donk, ou konnen ke, donk, yon madigra rele vi sou mè, donk, ou tou wè non an. Non an, mwen menm, plis travay anba lanmè. Sa k fè m gen non madigra pa m nan rele Vi sou mè. E ou la, nan vi sou mè la, ou wè ke pwason anba lanmè. Se vi sou mè. Se gen de mwen menm tou pote yon seri de nouvote de kanaval. E se te pafwa se te reken, te foufou, te tòti. Men ane a, donk espesyalman, nou pa gen tan devan nou. Men malgre nou pa gen tan, nou sipoze fè yon seri de èv, donk ki prezantab. Pou lè yon moun vin Jakmèl, pou wè, donk kòmsi m ta di w, Jakmèl, donk se yon bagay serye nan kanaval. W ap gade pou wè an gwo, w ap wè pwason sa m fè la, m kòmanse li. M kòmanse pwason an la, kounye a w ap wè, donk, pwason sa se yon pwason woz li ye. Se yon pwason ou konnen, donk, yon pwason donk ki trè, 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 trè vandab. E se yon pwason bèl tou. Donk, nou menm, lè pa egzanp m ap fè yon èv pou kanaval Jakmèl, m tou chwazi. E donk, m pran feeling mwen nan bèl pyès yo, bèl pwodui yo. Donk, ki rann kòmsi m ta dwe wè, e pafwa ou ka wè yon pwason woz, men m kapab kòmsi m ta defòme l, m fè yon lòt sistèm pwason avèk menm moul sa ankò. Nouvote a m ka di w ankò, Emerson, donk se men nouvote a. Nouvote a, se sa. Men espesyalman m kab di w mwen m se yon atizan ki toujou ap varye. Ou ka wè se sa ou wè pou kanaval la, men ou ka wè lè w gade ou wè kòmsi m ta di w pou pre-defile a, ou wè donk Mario donk vin a yon lòt bagay. Men se konsa menm m kab di w mwen kòmanse. Men donk m poko fini. Sa e debi an. Debi an donk se sa. Men donk alafen ou ka wè kòmsi m ta di w lè w parèt, ou wè lè w parèt sou gran ri a devan stann ofisyèl la, ou wè Mario ap varye avèk yon lòt, yon lòt, yon lòt, yon lòt pwodui. Bon, nou ta sipoze sòti pou avan pre-defile a. Paske nou ap travay darachepye la pou nou wè donk si Jakmèl ta gen yon lòt imaj de kanaval. Paske sa nou toujou fè nou menm G27, nou toujou ap pwodui, nou toujou ap kreye. E nou toujou ap wè, donk, nou pa tèlman wè lajan, nou plis wè vil nou, pou nou wè si Jakmèl ta gen yon lòt imaj nan kanaval. Bon, gen de tèt mas ki kòmanse fèt, se vre, gen de mas ki kòmanse fèt, men nou p ap twò chita sou fokis sou kanaval nou te konn fè oparavan yo. Sa se yon lòt kanaval, kanaval la ye kounye a la. Paske nou pral tante eseye mete kanaval la mizansèn. Ke kote ke lè n ale o peyi etranje yo, lè n ap vizite, nou wè ke peyi k ap òganize kanaval entènasyonal yo, yo vann pwodui lakay yo a, kilti yo a. Kounye a nou menm nou vle vann politik peyi pa nou an, ane a se li menm. Pandan gen yon tèm kanaval la se vre, men nou menm anndan KRCM, ki se yon federasyon, ki se yon komisyon de plizyè asosyasyon, nou mete yon tèm. Men tèm nan se kisa l ye? Nou di les périodes d'histoire d'Haïti. Paske nou pral pale de tout etap politik la te pase, Ayiti a pase pou l te rive jodi a, pou n te jwenn non Ayiti sa a. Paske oparavan se te debakman dè kolon, nou pral prezante sa. Lè mawon, n ap prezante l. Lè esklav libere, n ap prezante l. Lè 3 karavèl, n ap prezante l. Menm a no jou, ke nou pral pale de yon vrè dyalòg nasyonal. Kote de gen, mwen menm pèsonèlman, Klaja pral pale de 3 pouvwa. De 3 pouvwa, men se de 3 pouvwa te mete, men se 4 pouvwa nou menm nou konnen ki egziste, san oubliye laprès, paske m tankou, m ap fè sa, m p ap fè piblisite pou li, m ap pale de egzekitif, lejislatif, jidisyè, e laprès la, tankou nan laprès la, Liliane Pierre Paul se youn nan moun, nan youn nan pèsonaj, ki ap, ki Pòtoprens, m pa konn si l konn vin nan kanaval Jakmèl, ki pral sou Baranki a. Liliane Pierre Paul, se yon gwo militant an dwa imen, an kesyon de laprès, antanke jounalis, e li pral reprezante laprès. Premyè sòti a, nou te nan ri Sentàn, nou te prezante emisyon an. Dezyèm sòti a, nou toujou nan blòk anba lavil. Nou nan baz 509, nou kanpe devan avèk miltisèvis ki gen ladan on bar, ke ki si petèt pral youn nan sponsò nou pandan peryòd kanaval la. E n ap remèsye tou tout ekip mesye 509 yo ki fè bèl dizay sa a ki dèyè nou an, ansanm avèk ekip A avèk la ki fè bèl dizay sa a, e se sa k lakoz ke nou vin tounen emisyon an la. Men kite m di nou, espri kanaval la, li Jakmèl. Espri kanaval la, li Jakmèl. Pou ki rezon nou di w sa? Depi epòk kanaval rive, menm timoun ki genyen 5 an a 10 an, yo kòmanse ap prepare tou pou yo fè kanaval yo, pou yo sòti kanaval. N a pral kite w avèk yon imaj ke yon ekip timoun ki ap prepare maskarad pa yo, fè zèl matiren pa yo, fè mas pa yo pou yo kapab pran lari dimanch. Non pa m se Emerson Vilbrun, dèyè kamera a se toujou Woodjé. Toujou swiv nou sou tout paj rezo sosyo nou yo ki se Ivy Media Haiti sou Facebook, Twitter, Instagram, epi yo kapab ekri nou nan ivymediahaiti@gmail.com. Nimewo a se 37 14 67 12, 41 00 64 64. Se Kanaval Jakmèl, imaj Jakmèl, se imaj pa m. N ap di w ke emisyon sa a, premye sponsò li se Avèk Multiservice. Enjoy kanaval la!